sa, se mwen k ap bat mizè ansanm avè w, men pa anyen m pa gen pou m ba w manje cheri. Men m pral gade si m. Oh, kote w te konsa depi maten, ou soti ou pran sou tout lannwit. Vin ake, vin ake. Pral jwe. Tande, sa se, gade, pou nou jwe, gade. Ale. Santia, vini, vini pale w, mete bagay la pitan, ou mèt vini. Vini, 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 vini koze ake papa w. Se, ey, mesye, jodi a, m pa te pou kite w bale non. Ok. Demen si Dye ve, demen si Dye ve. Pou 15 jou, kan depi w wè jou ou wè m leve, ou leve, ou bale. Ou tande? Wi. Papi, kot mami? Kot mami? Papi, kot mami? Kot manman w pitan mwen? Wi. Papa w gen pou pale ansanm ak ou. M ap pale ak ou, ou tande? Ou mèt poze w, m ap pale ak ou, tande pitan mwen? Mesye. Bon, mesye, konbyen jou, madanm mwen gen yon pakèt jou deyò, i soti, i soti, i poko janm vini. M pa pran nouvèl li, m pa gen tou fòn pou m ta rele l. Si m te gen tou fòn, m t ap rele l pou m te konnen kòman kilè l ap. Wouyy, dlo a bon! Oh, oh! Gade jan ti dlo bon mesye! Fò m rele cheri a wi. Paske se yon bagay mal m sot fè. M p ap esplike l sa m sot fè a non. Men fò m rele l. Ou konnen gason l ye. Ti pwen l toujou fèb. Cheri! Platine bebe! Sa cheri a gen fè m la rele m la? Kòman w ye cheri? Ou rele mwen cheri, kòman w ye? Anfòm? Anfòm bebe? Mwen byen, mwen byen, mwen byen. Yon ti kote sèlman m pa santi m byen, m santi m deranje anpil. M te pale avè w kò di. M pa dwe pale avè w konsa cheri. Lè de moun ansanm, nou dwe gen yon amou, nou pa dwe nan diskisyon, nou dwe konpòte byen. Ou konprann cheri? Ou konprann? Ok. M byen kontan wè sa paske ou konnen m ap esplike w bagay yo, bagay la frape m anpil paske se sè m li ye, ou konprann? Wi. Non sa vle di paske. Diego, bat pou pa deranje tande. Ou konnen gen anpil medam ayisyen yo gen may, yo gen may anpil, ou konprann? Sa vle di m pa fin kwè nan ou, menm ke madanm mwen ou ye, m pa fin kwè nan ou vre. Monchè, ou konnen m renmen w, ou konnen gen de seri de bagay m pa. Ou renmen m cheri? Anpil. Manman. Si moto, m fèk desann machin la, m bezwen moto. Oh! Mon moto, m al kite moto a. Konbyen kòb ou pran la? Devan la. Sa m ap depoze. Ann ale. Ah, moto la, bon, li solid. Madanm, si w pa gen kòb. Kòman m fè pa gen kòb la? Nan lari sa a konsa nou ye. Ann ale non. Fò m konnen. Ok. Pridan w. Sèlman m konnen depi nou moute moto moun, nou pa peye moun. Kòman m fè lajan m nan, menm si m pa gen lajan taksi m ret lakay mwen, gade kòman m mesye frekan. Pridan pa menm bon. M ta swete sa cheri. Wi men nou gon timoun. Wi menm ke nou gen timoun men plizyè fwa ou fè m sa, ou toujou di m w ap soti w ap vini. Lè w vini se yon lòt pawòl ou vini avè l, si ou pa kriye se yon lòt bagay, bon sa vle di m poko fin ka konprann ou. Ah cheri. M ta renmen w fè m konprann ou cheri. Non m ap esplike w yon bagay ou wè m kriye konnen konnen sa w wè m di w la e li ye ou tande. Tout bon wi. Wi. Mwen depi, tande byen, depi yon fanm ap esplike m yon bagay w ap kriye pou mwen menm mwen rele w yon ipokrit. Ou pa dwe kriye non. Non ou dwa mete fanm nan fanm ou pou pale avè mari w. E lè w ap kriye devan m nan, sa w vle m fè? Ou vle m kriye ansanm avè w? Ebyen ok. Hein? Ou konn sa m pral fè la? M pral sòti wi, paske m pral mete rad sou mwen, m pral regle yon bagay deyò. Konn sa w ap fè mwen? Chanje Diego mwen, tande silvouplè. Ou pral sòti bebe? Yon sèl bagay mwen di w ankò, silvouplè fèt atansyon pou w pa kase tèt ou lè w ap pase mizisyen an. Cheri, genlè nan betiz w ap pase. E pa nan betiz m ap pase cheri. E pa nan betiz. Ou toujou renmen sòti souvan. Ou konnen. Sa fèt se pa sèl jou ou fè chak jou yon sèl bagay chak jou yon sèl bagay ou pran pou makak twòp cheri. E pa vre, se pa Fò nou kite diskisyon an, ou konnen mwen renmen w, e pou nou kite diskisyon an. Men Diego mwen mete bèl ti rad sou ou. Wi m ap fè sa pou ou. Epi la. Se fou, m pa konprann. Gen nan bebe m nan pran pou makak nèt. Chak la toutan se mwen pou ap gen yon pitit, mete rad sou li. Li toujou lè l vini, se tras biznis sè a yo kase oubyen se yon lòt pwoblèm. M pa ka konprann. Fèt m pa konn si bebe a se pou makak li pran men vin non vin pitit mwen. Al al chanje rad sou ou. Se lavi m ou ye, se paspò m ou ye, demen m pa konn kisa w ka fè pou mwen. Ann ale, ann al chanje rad sou ou, ann ale, mache pitit mwen. Ann al mache rad sou ou tande. Paspò m ou ye. M pa ka lage w, papa m pa t lage m, m pa ka lage w. Mezanmi m gen konbyen jou deyò hey gade kòman kay la ye m kite mari m fè pakèt tan deyò kounya. Dwa mwen fè mwen mal wi. Dwa mwen fè mwen mal. Monchè. Oh, kanpe pitan mwen, kanpe. Oh, kòman w ye? Ah, m anfòm wi. Bon, ban mwen kò, bon, ban mwen kò. Bon, depi talè m ap plenyen pou m pa wè w non. Kounya m vini. Se tou fè m pa gen ki fè m pa rele w. M fatige, ban m fon ti antre anndan m al repoze m. Rete non, ou mèt antre. Eza! Madanm an wi! Vin pale w. Ok. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Oh, alò m soti, m pa la konsa w kite kay ou pa janm fè travay, ou pa fè travay ditou, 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 ditou. Non! M travay. Konsa w ye? Ou konnen, m ap pral pale w. Apa w gon ti pitit, di m non. Vin chita. Men se sa menm m ap pral di w sa k fè m vin pa gen anpil tan pou m fè travay. Ou tande se pwoblèm tan an. Ban m fè w chita. Mwen menm m ap, gade. Oh, avan sa m te pote yon kado pou ou. Ou konnen m fè pil tan deyò. Woy! Kado ou pote pou mwen! Wi, m fè anpil tan deyò. Mèsi anpil. Ou konnen malere pa defo. M pa te gen. Kras se kichòy. Wi. Wi, di m non, kote w jwenn ti pitit la? Ti pitit sa, si m ta pale w istwa ti pitit sa, w ap kontan aswè a, w ap ban mwen yon bèl nwit. Di m non, pa frape l non. Ti pitit sa cheri, m ap di w kouman ti pitit, n ap byen, n ap byen mennen ake pitit la. Pitit sa te wè si w te wè eta l. Tout tan yo fè deyò a, m pa gen tou fon pou m pale ak ou. E vre. Piti sa ou wè la. M ap di w byen wi pou mete w nan tèt ou pou w pa maltrete ti pitit la. Se pitan nou ye. Ou konnen, malere pa defo. Tande? Si se malere, malere menm m pa pòv. Non, gras a Dye. Ti piti sa. Se wè m wè yo pran ti piti a yo zete l. Kisa? Wi. Epi tou menm ou pran l? E mwen menm, ou konnen lè m ap parèt, m wè ti piti a kote yo zete ti piti a, m pran l. E vre? Oh, mèsi Bondye. Se mwen, sa k fè w wè m pa fè travay. M pa t menm gen pitit menm, gade m pa t ka fè. Oh, mèsi Bondye. Mèsi o, Bondye, sa Dye, mèsi o, bèl ti demwazèl wi. Boboy! Oh, bebe, m kontan. Mèsi cheri. Mèsi Bondye. Mezanmi pa gen anyen Bondye pa ka fè. Bondye granmoun. M pa t gen pitit, gade tout mizè m ap pase, m pa janm ka fè. Mèsi Bondye. Ou wè sa, malgre nou malere, malere pa defo, nou pral jere l. Wi, wi. N ap fè tout efò pou li jis pou n kapab grandi l, pou n fè edikasyon l, pou n fè tout bagay. Oh, mèsi Jezi, adje, li byen trankil, oh. Wi, bon, bèl timoun. Ou gen rezon pa t rele m nan vre, w te gen okipasyon paske m pa t la. Wi, ou konnen se granmoun nou ye. Kounya manmi w vini, tande cheri, m se manmi w. Tande, tande cheri, m renmen w anpil, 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 anpil. Mwah! Se ki non, kòman l rele menm, ou konnen m pa t la. Santia li rele. Santia? Eh, Santia. Ok. Tou piti piti nan manman l chanje dan wi. Kisa? Wi, nan manman l chanje dan. Mezanmi, ah, ou gentan fè kont efò. Ebyen kounya m vini. Wi. E travay pa m kounya, paske manman k jere pitit. Tande cheri. Byen, byen, gade, byen pran swen l, byen pran swen l pou mwen. Bon, sèl ke je m nan, bon, sèl li menm m pa t ka fè. E sèl li m genyen, m ap jere l. Ah. Ou te manje jodi a? Wi. Ok, sa m wè, m wè vant lan nòmal. E ou menm, ou manje tou? Mwen, m pa janm pa manje menm. Depi pitan mwen manje, m manje. Ok. Mesye o, gade jan m chita la mwen menm pou kò m. Kot manman m papa m? Kot yo do ale? M chita la mwen menm pou kò m. M pa konn kot. O papa, w te la? M te la pita wen. Kot manman m? Manman w pa la, i sòti. Ah, e vre. Se mwen ki la. Dèyè a nou te ye wi. An nou chita la, la gen ti solèy. Wi, paske w gen anpil bagay pou di m. Chak jou ou gon pawòl pou pale m de manman, vrè manman m, manman papa m, ou pa janm di m anyen. Wi, pitan wi, menm lè nou gen pou m pale ak ou, se tan ki poko genyen. Men w deja konnen depi gen tan pitan, m ap pale ak ou. Paske se avni w m ap fè. M gen pou m mete w chita pou m di w sa ki gen nan lavi a nèt wi. Ou tande? Ah ebyen ok. Ou pa byen ba tèt ou pwoblèm. Ou wi kounya dim kòman, paske m pa ka sou tè a, m deja konnen ou pa vrèman papa m, ou papa m se vre ou menm ki leve m men pou di konsa se jwenn ou te jwenn mwen, men ou ka di m nan ki kondisyon pou m konnen si abandone yo t abandone m m pa konnen. Bon pitit mwen banm diw kiyè kouman bagay la ye se zenn yo zete w. Yo zete w tou ti piti se m ap moute w rad ki te sou ou. Yo zete w tou ti piti. Kote m ap pase a nan yon vye raze m wè w. M di woy gad yon bèl timoun. M di m ap pran w. Paske demen se ou menm m pa gen timoun. Se ou menm ki ka lave yon vye rad pou mwen. Madanm an mwen pa gen timoun. Kounye a m pran w m di m p ap ka kite w nan raze a konsa olye se yon lòt moun ki pran w. Mwen menm m pran w. Men, madanm an mwen, li pa la. Li pa la. Kounye a, lè li vini, m gen pou m fè li pale ak ou tou, wi. Se pa sèl mwen, non. Se lè li pa la. Si w te wè nan eta w te, pou m mete w kote w ye la, se anpil kòb m gate, m mache m mande nan lari pou ou, wi. M byen kontan. M ap mèsi w tou yon lè tou. M ap bat pou m travay pou m ka remèt ou tout sa w fè mwen yo. Mèsi pitan, wi, se nan lavi a, se pou moun ou fè byen. Se pou moun ou fè byen wap rekolte byen ou fè. Ou mèt pa jwenn li jodi a, wap jwenn li demen kanmenm. Konnen pitan menm lè malere pa defo, ou tande byen, sa di malere pa defo, mwen menm se malere m ye. M chache lavi kouman pou m viv ansanm avè yon timoun ki nan mwen. Si w wè m nan tout wout la map mande. Ou wè kote w chita la? Ou pa konnen, ou pa konnen se mwen ki pou di w, se mwen ki pou di w pitan wen. M pa konnen. M pral sòti. M pa konn sa mennaj sa sa Tito ap di m non. M pa konnen. Paske mwen nèg sa gon ti jan depi w di l pral sòti li toujou met yon pakèt bagay vye panse nan tèt li. E m di l sa deja mwen m konnen m renmen l anpil m pap twonpe. E menm ke lè m sòti, konnen lòt afè m ap regle pa e se pa sou bidjè gason m ye. Antouka m pral gade m wè. Gade. Menm kab la li pa peye. Apèn bezwen pou moun chita avèl la nan kay la, la vin chita. Menm kab li pa peye pou moun ap gade televizyon non. M pa konn poukisa l vle m chita la non. Bon mwen m pa konn sa m pral di l la. Kòman m ta di l m pral sòti. Pase li ka pa kite m. Lide m di m li pap kite m sòti. Antouka m pral gade m wè. Yon vye televizyon ou pa menm ka gade anyen w ap vin pale w ap sòti w ap sesi. Toutan gen soti lap soti, sil pa gen pou lal kay sèl la, so yon boutik ke yo kase, mannanèt sesi sela, m pa ka konprann. M pa konn sa kap pase konsa, m pa konn si te twonpe lap twonpe m, m konn sa m pral fè. M pral kite avèk tout vye byen yo, paske m pral chache yon lòt moun pou m ka fè vin, paske m pa ka viv nan may. M pral kite avèk tout vye byen yo. M pral chache yon lòt moun pou m ka fè vi m. Paske toutan l ap viv nan may ansanm avè m, m pa ka viv nan sout, nan bagay. Toutan li gon soti l ap soti, kite m nan kay la pou kont mwen. Hein? Sa gen la cheri w ap pale pou kò w la, ou fou? M pa fou m fou cheri. Mwen pa fou non. Sa m gen la, m ap pale pou kont mwen paske toutan m ap domine anpil paske toutan w ap soti kite m nan kay la pou kont mwen, m pa konn se pa twonpe w ap twonpe m avèk yon lòt moun, m pa konn ki jan de bagay w ap regle. Konbyen fwa m di w m pa bezwen lòt nèg ankò? Paske imajine w, bon, m ansanm avè w, ou ban m tout, gade, gade bèl kay. Nou gen yon pitit. Men poukisa m pral oblije twonpe w avèk lòt nèg nan lari? Sa pral itil mwen la? Sa vle di lè m di w m ap sòti a, paske imajine w, m chita la m p ap fè anyen. Gade, yo koupe kab televizyon an. M p ap gade anyen, m p ap fè anyen. Sèlman chita nan telefòn ap bay bay, non, men m sipoze fè yon ti mache tou. M pa konprann, epa w di m konsa ke yo koupe kab televizyon. Men w pa di m anyen. Afè bay televizyon se fanm ou ye, se ou k konnen pou peye televizyon. M toujou ba w kòb pou w peye televizyon. E anplis tou, di m non, èske se yon moniman ou konnen m ye chak jou pou leve pou kite m lan kay la? M pa ka aksepte bagay sa mwen menm. E pa lan kay la m kite w. Imajine w m gen fanmi. Men si m gen fanmi nan yon zòn, m pa ka chita la tout lasent jounen. M sipoze fè yon ti mache m al wè yo tou. Ah ok, ou te gen fanmi, ou konnen ou te gen fanmiy ou chak jou pou al lakay yo, ou pat bezwen chache moun pou te rete. Men m pa ale chak jou. Ou te ka chache fanmiy ou pou ki te rete avèw tou. Men non m pa ale chak jou. Chak jou ou fèl. Non cheri e pa vre. Non e pa vre. Ebyen sa wap fè, sòti m ta pral sòti, ou pa mete rad sou mwen sòti. Non jodi a ou pa gen wap sòti, si pou sòti avèm wap sòti. E vre? Wi. Ebyen m pa gen pwoblèm non. Si tout fwa ou vle pou nou sòti, m pa gen pwoblèm men mwen m pa renmen lè m chita la konsa m chita la m pap regle anyen. Ebyen ann ale non, kot nap fè la? Non nap fè ti sòti, nap fè ti mache. Ebyen dakò cheri. Ou konnen nan tout sa w di m toujou obeyi. Ebyen pa gen pwoblèm, nap fè sa. Ebyen ann ale. M ansanm avè w menm. Ah, ou pale twòp. M pale twòp. Ey, talè, talè, kanpe, kanpe, kanpe. An nou fè yon paryaj. Kot telefòn nan? Ah, wi, wi. Men li, men li, men li. Ok. N a pral fè yon paryaj. M pral kouri. Si w kenbe m, m ap ba w telefòn nan. Ok. Si w pa kenbe m, w ap ban m pa w la. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. M ap pran l nèt, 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 wi. On lòt ou pral achte. Pa gen pwoblèm. Men ok. Talè. Oh! Mwen bliye lòt telefòn. Ah, al pran. M ap pran. Ok, l al pran telefòn. Li pa vle m sòti e fòk mwen sòti. Sa m ap jere a fòk mwen jere. Mwen pa pran telefòn. Ah non, pis la pa gen konnen. Wi. M kite cheri a kanpe lòt bò a. M kite cheri m kanpe lòt bò a. M ale m gentan jwenn li. Wi. Oh. Kot madanm mwen mete kanpe la? Ban m, Genlè sere, sere. Li ka sere, fè m sezi. E sa m renmen avè l la? Gad koze. Wè, madanm mwen bon sou mwen. Tande m kite l kanpe la, m di li p ap soti. Li fè m wè li soti vre. Wè, madanm mwen bon sou mwen. M pa gen pwoblèm avè l. M ap kwaze avè l apremidi a lè l vini. Oh! Tout karese l ap karese, gad kijan madanm mwen bon sou mwen, mesye. Oh! Ah! Nou pa dwe konfye nan fanm vre, mesye. Jan kè m kontan m pral fè ti soti ak madanm mwen, gade. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Ap vin di cheri pa sòti, pa sòti. M bon sou ou. Ah, e sa Tito di? Pou li menm, li te panse konnen m pa t tande lè l te chita nan salon an, li di konsa fò l chache gen yon lòt fanm nan. Mwen, m ap konn se pa fanm mwen. Fò l chache gen yon lòt fanm. Ok. Se mwen k fè w wè m ap wè moutre w rad men kote w siza a w pa konnen. Men sa se ti rad yo te zete w la wi. Sa te sou mwen lè. Se li k te sou ou. Ou wè men konnya kanpe, kanpe. Men gade ou wè. Ou wè mete kole anwo w konnya pou w wè. Men li, men li pou w vin rive la. Se li ki t anwo w. Men moun nan li konnen l pat bezwen pitit poukisa l te fè l? M pa konnen. Se mwen, se mwen ki te bezwen. Si m jwenn ou. Mwen menm m pou moya ou byen itil mwen la. Ebyen ok papa, map baw rekonpans la kanmenm on lè. Men nou konnya pita wè nou la, se ki nan won ye. Menm lè se pa mwen ki vrèman papa w, men se ki nan won ye. Yon moun pa ka vini la konnya pi di la pral vin pran w nan man wen. Men, men papa, poukisa en. Non Santa, yon moun ki te di w li pou ban mwen, paske se Santa m jwenn m rele. Èske e konsa, m pa konnen si e konsa m te rele. Non, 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 Santa, se mwen ki ba w li. Lè madanm an vini m di se Santa ou rele. Kounye a non an li tou rete pou ou. Men kòm ou konnen se twouve m twouve w, m pa konnen ki non moun non manman w te ba w, men se mwen menm ki ba w non Santa wi. Paske se pou mwen w ye kounye a m vini m ba w non Santa. Ou pa t gen lespri pou w te di mwen men kouman w rele. Mwen menm ou pa ka rete san non, m ba w non Santa. Ah, ok, ok. Ou pa renmen non an? Wi, m renmen tout sa w fè pou mwen, m renmen. Ok, pita wè, ok, pita wè. Ok. Ebyen, sa w konnen papa, m pral dèyè telefòn mwen an, m kite l kay zanmi m nan lòt bò a, m pral dèyè l, epi lè m vini di, lè manman m vini di l m ap vini kounya. M ap di sa, se yon sèl bagay, ou pral soti ak dèyè telefòn ou, ale, men Pinga w rete anpil non. M pap rete anpil papa. Ou tande? Non. Ok pitan. Pa derespekte moun nan nan wout la menm non. Non papa. Pou yo pa fè gate lajan ou konnen kouman moun ye ou tande? Y a pral wè w bèl, y a pral vle pou yo fè gate lajan. Pa koute moun ki renmen w non. Ok papa. Ok pitanm. Mesye, gade, gade, gade sa lòt la di. Se sa ki fè sa ye yon egzanp. Yon egzanp m kite pou li. Men rad m te jwenn li akey. Konnya gade, gade gwosè pyès fanm nan. Men ni, men ni, men ni. Mesye, gade, gade ti rad la, li pa de kontan. Li kontan wi, si m pa te moute ti rad la, lè m fin moute ti rad la, li sezi m wè yon ti jan kris. Bon, m ap tou soti tou. E li di soti mwen menm, m ap tou soti. Kite, m ap tou kite ti rad la la. M ap soti. E pa de kote, e pa de kote li kontan. E sa k fè yon moun, se pou w fè byen. Tande, tande kòman y ap chante. Lè m bat yo, m fè kòm m fout kontan, m mete kòm nan pòch mwen. Chante y ap chante la. Mezanmi Jezi! Chak jou m ap mache m ap panse yon sèl bagay. M gon pitit m gen 18 an depi m pa jwenn pitit mwen an. Sèl Bondye k ka fè m jwenn pitit mwen an. Cheri, ou konnen m renmen w anpil. M renmen w anpil, ou pa gen papa, papi w mouri depi lè w te ti katkat. Se mwen k ap bat mizè ansanm avè w, men m anyen m pa gen pou m ba w manje cheri. Men m pral gade pou m wè sa m jwenn nan lari an pou m ka ba w manje. Eskize m wi madam, e pa fòt mwen non, eskize m, m te nan telefòn.